Afè sosyal ki voye l ba nou? Non, w ap remèsye majistra, men li Wi, vwala. Kenbe valiz yo anlè. Bon, moun mwen yo, bonswa ankò. Bonswa, pastè. E jodi a, mwen kontan pou m te pase wè nou. M te swaf pase wè nou, paske mwen konnen nan ki pwoblèm nou ye, nan ki traka nou ye, nan ki tèt chaje nou ye. Mwen batay anpil pou pèmèt ke lapè tounen, pou pèmèt ke nou tounen lakay nou. M pwomèt nou, m ap kontinye batay, m ap kontinye goumen pou pèmèt ke Bondye fè yo mete bandi sa yo deyò, zago loray yo deyò, pou n tounen lakay nou. Men annatandan ke nou poko tounen lakay nou yo, m ap gade pou m ka pote bagay pou nou pi souvan. Sa m jwenn, m ap pote pou nou. Sa yo nou wè m jwenn la, m pote pou nou an. Sa nou wè m pote pou nou la yo, se ministè afè sosyal ki pot voye yo pou nou. Mwen pral rele yo pou m di yo mèsi, m pral voye videyo a ba yo, pou pèmèt ke nan semèn nan ankò, lendi oubyen madi, pou m al chèche pou m pote ba nou. Lòt bagay, lòt bagay ankò m ap pwomèt nou. Moun ki gen timoun lekòl yo, ou wè m pote valiz pou yo. M pral gade pou m wè timoun yo voye tounen ba nou yo. M ap tounen la mwen menm pèsonèlman pou m vin pran non yo. Pou m verifye èske se timoun Kenskòf yo ye tou. Depi se timoun Kenskòf yo ye ki te nan kouri bandi mete deyò, m ap pran responsablite pou pèmèt ke m travèse nan lekòl kote yo ye a pou m kapab fè yo kenbe yo. Annatandan mwen menm pou m vini pou m peye pou tout timoun Kenskòf ki pa al lekòl. Vwala, majistra. Ok. Mwen. Dlo sa pou menm avè l. Nou chak pran 6 dlo. Nou chak pran 6 dlo. Ok. M rete 8 la, frè m. Konbyen nou bay majistra? Mwen remèsye w anpil pou bèl jès sa ou fè avèk pitit lakay ou yo. Se sa ki yon lidè. Yon lidè se yon moun ki ap panse avèk moun lakay li ki an difikilte. E se sèl ou menm.